sa m konprann apati de entèvansyon w la nan emisyon Maten Deba la, e Jovenel Moïse ta sanse ap frajilize l'avenir de PHTK, également l'avenir du président Jovenel e Michel Martelly? Bon. Paske w pale de, ou pa wè lekòl gratis la, sa se te nan pwogram prezidan Martelly, men antandi se pwogram PHTK. Donk, èske selon ou menm, anfèt, sa ta vle di ke Jovenel Moïse ta ap frajilize l'avenir de PHTK et même l'avenir du président, donk, Michel Martelly? Ban m di w. Politikman. Politikman. Rekonesans pa politik. Men politik pa vle di engra. Rekonesans, reprann mwen. Rekonesans pa politik. Politik pa vle di engra. Aya. Ok. Rekonesans pa politik. Politik pa vle di engra. Aya. Politik pa vle di engra. Aya. Aya. Trè byen. Ou di yon gwo bagay wi la. Se yon gwo deklarasyon m fè la wi. Senatè Gaston Delva, m ap reprann kesyon ke m te poze talè a la. Èske sa ta vle di, selon konpreyansyon pa m nan sa ke w di la a, Jovenel Moïse ta ap frajilize avni PHTK e avni prezidan Michel Martelly? M reponn ou. E ou klè sou kesyon sa a? Rekonesans pa vle di politik. Politik, politik pa vle di engra. Engra. Sa vle di kisa? Sa li a se li li ye. Ok. Ou konprann sa w di la wi. Donk moun ki konprann ka konprann. Ah, sa li a li li ye. Paske mwen menm, ou poze m kesyon tou, fò m tou di w mwen m pa PHTK. Trè byen. M pa manm PHTK. M pa manm PHTK. Men bon, se Martelly. Ah, bon, Michel Martelly, m se gras a Martelly. Ok. Ou wè, anbe di w lan. Trè byen. M pa manm PHTK. Men Martelly se prezidan, anfèt, se PHTK. Ah, Martelly. Se fondatè PHTK. Martelly, prezidan Martelly, li gen dwa fondatè PHTK, li gen dwa gen politik li, li gen tout afè l, mwen se gras a Martelly. Trè byen, se gras a Martelly. Trè byen. Ok. 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022, kote senatè Gaston Delva kanpe nan deba sa a? Bon, fò m di w, lwa elektoral lan, ni konstitisyon an, yo tou lè de pa klè. Mwen menm, m kanpe bò kote Ayiti. Fò n toujou met Ayiti avan. Se yon lòt fwa ankò pou nou pa rate okazyon sa a. Okazyon pou nou chita ansanm dyalòg la. Gen de deba, wi. Gen de, sa m ap di w. Mwen menm kote m ye, mwen menm kote m ye, m chita nan dyalòg la. M chita nan dyalòg la paske di li flou. Ni konstitisyon pa klè, ni lwa a pa klè. Sa montre ke fòk nou chita, fòk nou pale ansanm, se nan dyalòg la m ye mwen menm. Kisa k pa klè nan konstitisyon an, senatè? Ban m eksplike w, Maestro. Sa vle di ke lè nan konstitisyon an, lè an gade lwa elektoral lan, li pale de pou èske se pandan eleksyon an oubyen se pandan se lè prezidan an li menm li eli, si l ap fini an 2021, 2022. Èske w konprann? On lòt kote ankò, konstitisyon an li menm ankò, li pa klè bò kote pa l. Mwen, mwen panse ke mwen, tout lòt lwa, tout lòt lwa, li dwe fèt an fonksyon de konstitisyon an. Youn nan bagay nou dwe konprann ke se ke jodi a nou te sipoze gen enstitisyon nou ki fò, te sipoze gen lakou konstitisyonèl ki te dwe la, ki te dwe tranche. Piske pa gen kou konstitisyonèl, li pa ka tranche. Se nan dyalòg ke l ka tranche. Men pa bliye, ou se senatè, ou te depite, e sou yon pouvwa 5 an de Joseph Michel Martelly, dayè ou sot di l la, ou se Gracia Martelly. 5 an pase, kounye a nou sou nevyèm ou uityèm ane menm pouvwa lan, èske nou pa rann nou kont ke nou responsab ke enstitisyon sa yo pa sou pye? Bon, e se sa m ap di w la, se feblès nou. Se feblès nou. Alò, lè m di Gracia Martelly, sa vle di ke pa pran l, se jan, wi, non, se kesyon an. Sa vle di lè w poze kesyon an, lè w konprann, lè w konnen relasyon m avèk prezidan Martelly. Paske relasyon m avèk prezidan Martelly pa gen ki relasyon de politik. Madanm di w, paske mwen, m se yon nèg lè m fèk rantre isit, men m gen plis, m gen de lòt moun politik. Sètadi, pandan m di w m se, m pale de lekòl gratis nan, m pale de lwa Martelly, sa vle di ke pa konprann ke m p ap di w ke 117 lise Aristide la m ap gade l la non. Fò m pa pèdi l non. Fò m di 117 lise, 117 lise Aristide la li klè. Plas piblik Aristide yo klè devan m. Yo palpab. Yo palpab, m ap gade yo. Men ti fò m di w yo la. Men ou pa wè yo nan PHTK? Ou pa wè yo avèk yo? Non, m pa, fò, sa n ta dwe fè, reyabilite n ta dwe reyabilite yo la kounye a. Sa vle di ke, alò, lè m di w m pa wè kote m ye avè w, m pale w de prezidan Michel Martelly, zanmi Gracia Delva. Ok. Donk, daprè ou. Sa vle di ke se pa kesyon de, se pa kesyon de politik, ou konprann sa m vle di w lan. Men sa pa, men pandan m di w prezidan Gracia Martelly an, men si, menm jan tou m ap di w ke m ap di w 117, m ap repete l ankò, li se prezidan Aristide yo, ou wè yo menm. Sa vle di ke jodi an, pa wè pa Jovenel yo. Jodi an, jodi an, jodi an, lè w ap gade, pandan prezidan Aristide lè l t ap mande, lè misye t ap mande epi ou wè sa k pase an Ewòp la, ou wè kesyon lesklavaj, ou wè sa k ap pase an Ewòp, ou wè jan palman an treche sa. Ebyen se menm sa Aristide li menm, apa misye t ap mande reparasyon, ou wè sa k rive l. Konprann? De koudeta. Donk, e nou ka di. Mwen menm, sa vle di ke pa pran m, pran m, pran m, pran m jan m ye a. Donk nou ka dedwi ke 10 an pouvwa PHTK a se yon 10 an dechèk. M pa pral di 10 an PHTK se yon 10 an dechèk. Nou sou echèk depi 1986. Paske depi 1987 nou pa t planifye. Nou pa t byen planifye lè nou te. Non, mwen pale de 17 plis. Talè, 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 maestro. Nou pa pale de 10 an. E chak fwa nou pale de 10 an, se tankou kòmsi nou pa ka redwi peyi a nan 10 an, tout pwoblèm yo kòmanse nan 10 an. Pwoblèm yo kòmanse depi 1986. Maestro, pwoblèm yo kòmanse 86, paske 86, lè Jean Claude Duvalier ale, nou pa t planifye ale Jean Claude Duvalier. Nou rate 86, sa vin ban nou tout pwoblèm nou gen la. Li vin ban nou 30 an pwoblèm, sa vle di ke menm jan lè m pale de lise Jean Bertrand Aristide yo, m pale de tout plas piblik Jean Bertrand Aristide yo, te gen de lòt pwoblèm tou. Te gen de lòt pwoblèm pandan 10 an, men mwen menm m pa ka di 10 an dechèk. Paske lè m te depite, m pa re, m ret depite, m ret depite, m pa reyeli paske moun yo pa renouvle m paske m nan atribisyon m. Yo te renouvle m paske politik pwoksimite a gen de bagay ke m te fè ki te vital e se sou prezidan Martelly yo te fèt. Baraj Beloni, sa vle di lè m t ap fè baraj Beloni twazyèm seksyon, lè m t ap asfalte tout vil lan, ou konprann sa m vle di w, lè n fè teren foutbòl machin an, ou konprann sa m vle di w, ekstansyon de wout ke n fè, e se de bagay ki vital ke wi. Sa vle di ke pwoblèm nou gen la jodi an, pa pwoblèm 10 an, se yon pwoblèm 30 an, se yon pwoblèm 30 an ke li ye, apre 30 an, de 1986 a 2020, li mande pou nou chita ansanm, pou nou met tèt nou ansanm san eksklizyon, pou nou pa ekskli pèsonn moun, ni prezidan Martelly, ni Aristide, ni prezidan Jovenel, ni pèsonn moun. Mwen panse ke m ta renmen pou Ayisyen jodi a met Ayiti avan, pou nou tout met ansanm, pou nou bliye tout sa k te pase antre nou menm. Nou pran bagay yo twò pèsonèl, nou pran bagay yo twò pèsonèl, paske li pa ka pèsonèl, se yon peyi ke nou genyen, m panse ke li kòmanse lè pou nou met tèt nou ansanm. Paske mwen menm, m ka pale konsa, m ka pale konsa paske m pa yon nèg ki senatè depite ki gen bòs. Sa vle di m pa yon depite, yon senatè, kòmsi ni yon nèg k ap pale, k ap pale pou yon gwoup moun, k ap pale pou yon gwoup nèg. Sa vle di ke m pa gen bòs, m pa gen, m pa, m p ap defann, kòmsi m p ap chita sou do pèp lan pou m ap pale. Li pi fasil pou vin pale, ou wè plen bagay m te kab di la. Plen bagay m te kab di, m pale de dezakò, plen bagay m te kab di de prezidan Jovenel ki ta fè moun bat bravo pou mwen. Plen bagay m te kab di de prezidan Jovenel ki ta fè moun kouri kontan, epi m t ap tou, m t ap fè tankou nèg k ap byen pale tankou tout moun. Non, men e pa sa l ye. Se pa sa n vin fè. Se pa pale moun mal, se pa pale prezidan Jovenel mal, se pa pale pèsonn mal. Dènyè kesyon. Les mesures en fait prises par ce gouvernement, Jovenel Moïse en particulier comme président de la République, kesyon transfè, mezi sou afè gaz, kijan w menm wè mezi sa yo? Èske w panse Jovenel Moïse kòm prezidan ap ka kenbe fas a batay sa a? Paske se yon batay avèk lè bank, se yon batay avèk le secteur pétrolier, donk se yon gwo batay. E kijan ou menm ou konprann li? Bon, mwen menm, mwen toujou kwè nan dyalòg. Mwen toujou kwè nan dyalòg, mwen toujou kwè ap toujou gen de pwoblèm. Ap toujou gen de pwoblèm, men lè pwoblèm yo rive, fòk gen dimansyon pou nou rezoud pwoblèm yo. Dimansyon politik e sajès politik. E kèlkeswa sektè prive an, e kèlkeswa moun ke ki gen pwoblèm yo, moun ki nan gaz lan, moun ki nan prezidan Jovenel, e dayè, tout moun ki nan gaz yo, misye prezidan Jovenel konnen yo. M kwè misye, m kwè prezidan Jovenel konnen yo, m kwè yo konn prezidan Jovenel tou. E sa ki pi enpòtan, sa vle di ke se Ayiti. Sa ki enpòtan se Ayiti pou mwen, sa ki se met Ayiti avan. E mwen toujou kwè nan dyalòg, e mwen kwè ke de moun sa, si yo met tèt yo ansanm, nou kapab jwenn yon solisyon. Gracia Delva, 24 jiyè 2020, gaz kole. Wi, 24 jiyè, ou te pale m de dekrè toutalè, de dekrè pou, de dekrè atik 5 lan, kesyon fanm a gason. Wi, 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 jisteman. Ou p ap kite sa pase. Non, men, men, non, men dekrè, non, men, dekrè se yon bagay ki enpòtan pou mwen, paske lè, mwen menm m pa bliye, lè, Ou pa t nan demach sou sa deja? Non, talè m pral fè sou sa. Non, tande, tande, se yon bagay ke yo pa ka met ipokrizi ladan l. Ou nan yon peyi kote ke ou gen 3 milyon moun ki pa gen batistè. A di mwen menm, m gen sizyèm seksyon Kawo, senkyèm seksyon, m ta di w, senkyèm seksyon, senkyèm seksyon Petite Rivière. M gen sizyèm seksyon Vèrèt. M gen uityèm seksyon, m ap pale w Gwo Mòn, Ravin Gwo Mòn. M ap pale w kote gen de moun, kòmsi moun sa yo pa gen aksè pou fè batistè. Ok? Epi yon lwa pa gen dwa gen tout konfizyon sa a. Sa vle di ke yon lwa pa dwe konfiz, pa dwe gen tout, yon lwa dwe klè. Li dwe klè pou tout moun konprann lwa. Sa vle di ke mwen, m gen de pwoblèm avè l. Ok, m gen pwoblèm avè l paske ou pa ka gen 3 milyon moun ki pa gen batistè. Epi jodi a, epi lwa gen tout konfizyon sa yo, ou nan yon peyi kote konstitisyon an, ou nan konfizyon avè l, e chak nèg rale yon atik selon enterè yo. Ou gen lwa elektoral la, chak nèg rale yon atik selon enterè yo ladan l. E la, èske se yon pwoblèm nèg yo pale twòp fransè, twòp vigil, twòp pwen? E lè yo t ap met vigil, yo t ap met fransè yo, yo t ap mete yo pou yo te ka kraponnen pèp la. E jodi a, pèp la pa menm konprann sa k 2021, 2022 a. M pa kwè pèp la konprann tout bagay sa. Sa vle di ke nèg yo fò nou klè, fò nou konprann peyi a, fò nou byen fè sa n ap fè yo. Ok? Wi, men ou kounye a, lè kesyon de kesyon fi a gason. Alò, ou pran rekonesans dè dwa, donk, de moun omoseksyèl yo. Yeah, atik 5 la, gen anpil ipokrizi ladan l. Jodi a, anpil ipokrizi. Paske, kisa l ye? M panse ke m pa gen pwoblèm, men fò prezidan Jovenel li te pran yon dekrè avan ke l te dakò, ke l te gade a sosyete an, èske gason a gason ka marye, se fi a fi ka marye? Jiskaske pou n te ka rive chanje sèks nou. Deja se yon pwoblèm. Mwen menm, m panse ke dwa imen gon bagay pou l di nan sa. M panse dwa imen gon bagay pou l di nan sa, paske chak moun lib. E sa ki anraje nou ipokrit. Sa vle di tout nèg ap mache, nèg ap mache sou masisi, y ap mande yo prete kòb, ebyen masisi yo, masisi yo ap ede yo ap fè tout bagay, lè yo yo chita yo al mande yo djòb. Men yo pa vle yo legal. Epi gen nèg, gen nèg m tande, gen nèg m tande nan radyo m konnen ki masisi m tande k ap pale. Sa w di m la a? Ah, fò m di w monchè. Tande, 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 tande. Tande. Ah, bon masisi epi nèg epi l fè referans avè m. Epi nèg la di, ah, e pa t lwa Gracien Delva. Pandansetan, lwa m fè a, pa m pale de li. Ou konprann? A vle di tankou mwen m ap pè. Kisa m pral pè la? Kòmsi m ap pè on bagay, on bagay, gade, gade m chante, m chante frè nan femèl. Se on bagay ki kache anndan mwen menm kòm atis. Gen de ti bagay moun ap di tou piti, mwen fò m pran m mete yo. Sa vle di, nèg yo ap pran y ap pale madivin mal. Ou konprann? Yo kite madanm yo lakay yo, y ap pale, y ap fè krèy avè l. Ok? Y ap fè krèy? Yeah, ok. Ok. Kòmsi, ok, yo pale madivin mal, se yo ki ba yo manje, yo prete kòb madivin, yo pa remèt yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Epi, e, fò moun, Men madivin bat yo tou, wi. Bat yo tou, madivin yo bat yo tou. Èske w konprann sa m vle di w lan? Kòmsi, e tankou, kòmsi ou nan yon sosyete ki chaje ipokrizi ladan l, kòmsi nèg la kouri vin pran radyo pou l ap pale masisi mal, pale madivin mal. Yo, sa vle di ke m pa, se pa ke li pa fè pati de kilti nou, se vre. Men m pa vle pase kòmsi m ta le pi pi bon ayisyen pou m ap vin chita la, ap vin di kesyon masisi pa bon. Ban m poze w yon kesyon dwat. E masisi yo dwe anpil. E vin dirèk wi chèf la. M vin dirèk wi. Vin dwat avan wi. Ah chèf, gade dirèk. Vin dwat. Gade avè m vin dirèk nèt. Gade, mwen m dirèk, dwat, san fil. Pou maryaj gason a gason, fanm a fanm. Fanm a fanm. Ban m eksplike w. Vin klè. Non. Mwen menm tout moun lib. Nan vin dwat wi. Gade, gade, ban m eksplike w, ban m eksplike w, ban m eksplike w, ban m eksplike w. Gason talon kikit bay, bay. Tande sa m ap, tande sa m ap di w la, tande sa m ap di w la. Mwen menm, mwen mwen panse ke dwa imen, dwa imen, ou di m vle bay sa li pa nan peyi a deja? Tankou e mwen k ap vin avè l nan peyi a. Kòmsi bèl lè nou di kòmsi gason a gason, bon, m tande nan radyo yo di, non pa, gen gason a gason k abite nan kay. Poko plen nèg k abite nan kay a mennaj yo menn. Plen fi k abite a fi. Sa vle di se mwen k vin avè l. Ofisyezman. Men e mwen k vin avè l. Non, non, men si l ofisyèl, pa gen maryaj legliz, pa gen tout kalite bagay sa. Tande, e pa mwen k vin. Pa gen adopsyon. E pa mwen k vin avè l. Kounye a, si yon nèg. Alò, ou panse kòmsi pa gen nèg nan palman an. Ki nan afè w deja? Ki nan bagay sa? Sa w di m la a? Kòmsi, ou pa, ou pa konnen. Nèg ki, nèg ki te, nèg ki di bagay sa sou mwen. Gen depite, senatè masisi? M te depite menn. M te depite. Gen depite ki senatè masisi? M te depite, depite ki di sa, misye gen yon nèg, li vin chache sot Monreyal ki vin nan kabinè misye k ap travay avè l. Epi misye di sa sou mwen. Mennaj misye. Nèg ki premye di sa. Ki di w se masisi a? Yeah, nèg ki di m vin ak kesyon lwa a, vin a, e pa vre. Lè sa a ak sa l te ye mwen menm, se nan reyinyon n te ye. Depite sa gon nèg lakay li. Sot Monreyal. Mennaj li sot Monreyal. Sot Monreyal, mennaj li. On gason. Mennaj li. Nan ka avè l. Nan ka avè l. Ap flanbe l. Ah, rèd. Epi misye. Li pa konn flanbe. Wi, wi. Li pa konn bon. E ou ka aprann yo mo a. Li pa ka aprann yo mo a. Li pa ka aprann yo mo flanbe. Wi. Ban m eksplike w. Ban m eksplike w. E pa, misye, e pa mwen ki vin avè l. E pa mwen ki kreye l. Ou jis sipòte l. Se pa kesyon de sipòte l. Se pa kesyon, se pa kesyon, se pa kesyon de sipòte l. Men w pa ka pran fas li. Men, ban m eksplike w. Ban m eksplike w. Men m pa ka pran fas li. M pa ka pran fas li. Ban m eksplike w. Mwen menm, mwen menm, ban m di w. Mwen menm biznis mwen. M pa ka pran fas li. Biznis mwen men lè m ap jwe menn. Lè m ap jwe menn. Lè m ap chante menn. Ou chante pou tout moun. Gade, mwen, ban m di w. Mwen menm biznis mwen. Sa k ban m kòb. Sa k ban m kòb se mizik menn. E mizik m ap fè. Mizik ki ban m kòb. E mizik m fè tout afè m. Sa vle di ke m pa konn kliyan m menn. Sa vle di kliyan, m pa konn kliyan, m pa konn kliyan, m pa konn sa yo ye. M pa konn sa yo ye. E moun yo gen, mwen fanatik, mwen fanatik. Sa vle di ke lè m al vwa m pa konn mal ni femèl. Sa vle di ke sa moun nan deside fè, sa moun nan ye pa biznis pa m. Se pa sa, se pa libète moun nan gen n ap pede pale de li ki pral chanje peyi an, ki pral montre yon moun ke ou dwat, ke ou menm ou pi bon moun ke mwen menm, ke jodi a Gracia Delva e sipòte masisi a masisi oubyen sipòte madivin a madivin, e madivin, non, se pa sa m ap pale. Sa m ap pale, mwen di fò dwa imen, li menm li kapab di yon bagay nan sa. E moun yo lib tou, e di nou twò ipokrit, nou mande masisi yo, nou mande masisi yo prete twòp kòb, nou dwe yo, n al dèyè djòb nan men masisi yo, nou chita devan biwo yo, n al nan biznis yo, nou mande yo, e nou pale yo twò mal. Madivin yo pale yo mal twòp nan peyi a, ok. Èske w panse, èske w panse, èske w panse ke masisi ka chanje peyi a? Louko. Ou pa oblije reponn. Tande. Bon. Ou pa oblije reponn non. Gade, peyi a e nou k pou chanje l men. Peyi a, peyi a, pwoblèm peyi a e pwoblèm nou li ye. Ou konprann? Pwoblèm peyi a pa pwoblèm masisi, madivin, se pwoblèm nou menm li ye. Non, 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 tande, tande. Wè, jan w reponn nan la, nèg yo pral pran pou ou sou rezo sosyo. Jan yo vle. Lè m poze w kesyon. Mwen, mwen, mwen. Ou panse masisi ka chanje a? Kounye a ou menm ou di, peyi a se nou k pou chanje l. Se nou k pou chanje. Non, pwoblèm nan pwoblèm. Èske w rann ou kont de sa? Bon. Yo pa lage l. Yo pa lage l pou ou konsa. Monchè, gade, gade. Yo pa lage l pou ou konsa. Gade, wè mwen menm. Wè mwen menm. Non, mete presizyon paske. Non, yo pa lage l pou ou konsa. Non, men peyi a e nou k pou chanje l. Gade. Gade. Gazzard Delva, ou panse masisi ka chanje peyi a? Donk peyi a se nou k pou Non, non, e pa sa. E pa sa. Pwoblèm peyi a, mwen poze yon kesyon byen. Pwoblèm peyi a, Louko, li pa yon pwoblèm. Konsa l pase wi. Li pa yon pwoblèm. Non, yo ka pran l konsa, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm, mwen Mexico. Gade, gade, pran l konsa de mwen. Pran l konsa de mwen, li pa deranje m. Li pa deranje m paske, paske se pa premye fwa y ap pran l konsa de mwen. Sa vle di ke mwen menm di m masisi se yon bagay ki. Omwen gen fanatik yo. Ah, Ay sou bon yo te yo te di yo te di m renmen Richie. Bon yo di sa. Ou konprann? Bon, ou konprann, mwen m bay pwoblèm sa. M bay pwoblèm sa yo di, m bay pwoblèm sa. Gen nèg ki di ou te ka jalouz w ap fè pou Pipo tou. Yo di tout bagay, gen nèg ki di sa tou. Gen wi, gen wi ki di sa tou. Men, men, men vrèman, Louko, men vrèman, men vrèman nou, nou bezwen chita ansanm, nou bezwen chanje peyi a. Ayisyen. Paske mantalite nou, nou bezwen reflechi yon lòt jan. Sa vle di ke pwoblèm peyi an, se nan nou li ye, se nan nou menm li ye, anndan nou li ye. Pwoblèm peyi a nan nou menm anndan nou li ye. Se nou k pako vle kòmsi pou n kite tout ipokrizi, pou n kite tout ki bagay pou nou chita ansanm, pou n di mesye ann met Ayiti avan pou n fè yon lòt Ayiti e mwen kwè ke gen posibilite pou n met Ayiti avan pou n avanse avè l. Ebyen, mèsi anpil Gazzard Delva, mèsi anpil. Se mwen ki pou remèsye w. 24 jiyè. Le 24 jiyè, donk, e pou lopital Chancerelle, donk Ayiti Magazine, Télé Éclair, Radio Télé Éclair, Matin Débat, Gazzard Delva, Mass Konpa. Aya. Donk nou pral fè yon fundraising pou lopital Chancerelle. Mèsi anpil, kenbe la. Se sa, mèsi. Anfòm. Bon, Matin Débat long jodi a, e li long nèt wi. Ou konn sa ki rèd la, se ke vi yo pa bese. Sa ki di a, vi yo pa bese, senatè. Vi, di n pa kite anyen pou nèg yo menm non la. Ok, senatè Blanc n ap pran demen. M pa yon teyolojyen, m pa yon pastè. Ok. Mais de toute façon, on avait fait choix à l'époque de moi pour enseigner à l'exégèse de la prophétie. Ok. Men èske w se kretyen ou se de ki relijyon ke w ye? Bon, et sincèrement, je ne fais plus partie d'aucune religion. Ah bon? Ah bon, ou di ke ou fè. Sa vle di ke la, m pa pale à titre de chrétien. Alò, alò, m ap eseye konprann. Brown, Brown, m ap rele w toutalè nan kèlke minit. Nan kèlke minit. Ok, donk sa vle di ke ou fè, ou byen di wi, vous ne faites plus partie. Yeah, plus partie. Sa vle di ke dans le temps, justement. Avan ki relijyon ou te ye? M te nan mouvman pannkotis. Pannkotis, trè byen. Jisteman, se la. Ok. Depi kilè ou sese pannkot? Bon, se yon bagay ki. Ou di ke w kanpe sou kesyon pannkotis la, depi kilè ou sese d'être pannkotiste? Disons mieux, depuis 2009. 2009, ki rezon? 2009. Donk, paske tou senpleman, mwen te fè pati yon kò anseyan. Ok. Mwen te jwe wòl de yon manm de komite akademik. Ok. E ke mwen abitye sanksyone dè leson ke yo gen pou yo prezante. Ok. E nòmalman, sa te vin fè objè, m kapab di, diskisyon swit a yon table ronde ke nou te genyen nan kad yon vakans kò anseyan. Epi gen yon pwen doktrinal e ke mesye yo, yo te estime mwen te debòde le cadre. Ou te oze, ou te debòde le cadre. Jisteman. Epi a se moman la, men yo te kòmanse san dout, yo t ap swiv mwen. Paske m gen plizyè, fwa m ap prezante, donk yo toujou wè oryantasyon ke m ap bay yo, li pa ale nan sans, ou konprann sa m di w. Trè byen. Donk ou se yon moun ki trè espirityèl, pa vre? Wi, si w vle. Ok. E nan refleksyon pa w sou peyi a, ki mennen w pral ekri yon liv, Mensonge contre la vérité, kisa w jwenn sou Ayiti? Sa Ayiti ye pou ou? Bon. Nan refleksyon pa w. Ayiti, kòm Evens Brillant, e si l pèmèt ke m site non l, nou konnen nou rankontre, Allez-y. pale de ke li jwenn tras Ayiti nan Bib la. Ok. Se yon peyi, apati de Jenèz chapitre 12, ke w kapab sitiye, ki fè pati de Lafrik. Wi, Ayiti. Ayiti. Se peyi sa a yo rele l Ayi. Ayi. Men kòm Bib la se yon Bib ki kòde, istwa ki efektivman nan Bib la se l'histoire du peuple noir, kòm MacArthur, m panse ki te nan emisyon dènyèman an, te fè alizyon a sela. Trè byen. Donk, se Ayiti, se le reste de l'Afrique. Alò, pa bliye ke Mèt Sèlen, donk nou a des milliers de kilomètres de l'Afrique, du continent africain. Wi, wi. Mentnan, kote nou soti, se yon rataj de la terre ki detache, ki vin pèdi dans la mer des Caraïbes. Se jisteman, se yon evenman ki pwodui e ki remonte san dout a 1200 avant notre ère. Ok. E kote ke efektivman gen yon astewoyid e ki te tonbe dans le sud profond de l'Afrique. Ok. Pozisyon AI. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. E epi bout tè sa detache de kontinan an, ki pwovoke. Epi ki vin pèdi dans la mer des Caraïbes. Se yon bout tè anpil e gwo otorite ki make listwa ap chèche chak fwa yo monte o pouvwa. Trè byen. E se yon sèl moun ki te arive sitiye pozisyon bout tè a, e sèl Platon. Ok. Ki te arive sitiye l, ki di l w ap jwenn bout tè sa a dans le mythe de l'Atlantide. Sèl li menm. Tout moun ki monte, yo pati dèyè l e y ale toujou dans le sud profond de l'Afrique. Bon, yo ere anpil. Donk, finalman, yo konkli a sous, m ka di, Nil lan, ke yo rele Abayi. Trè byen. Men, Ayiti, kote l dekole a, se li fè pati du cœur de l'Afrique dans le sud profond, au-delà du fleuve de l'Éthiopie. Trè byen. Donk, la kat jewografik ke yo prezante aktyèlman la de Lafrik, nan pozisyon ke yo mete Etyopi a, se pa pozisyon sa. Li pli ba dans le sud profond de l'Afrique. Trè byen. Pozisyon sa a, se yon pozisyon ou jwenn yon pèp ki fò, vigoure, pwisan, ki make listwa de limanite. Donk, bout tè sa a, se pa nenpòt ti tè li ye. Se yon tè, pou l rive la, se yon tè ki jije e kondane. Trè byen. A tout pèp ki sou li a. Se yon pèp ki detwi. W ap jwenn tras li nan, sou stèl de Merenta, kote ke yo falsifye stèl sa a ki an Afrik, kote ke yo mete Israël est détruit, sa semence n'est plus. Alò, mo ki te ekri nan stèl la, se Ayi Asiriari. Ayi Asiriari. Asiriari. Men, mèt la, lè w ap pale a, ou di se yon pèp ki jije e kondane. M ta renmen ou ban m yon eklèsisman sou sa. Presizyon an se kisa li ye? W ap wè aktyèlman la, lemonn fokis sou yon kesyon de nouvèl òd mondyal. Mwen te nan sijè w la. Lafrik te gen yon pase de ce genre. Lumière des nations. W ap wè Desalin, Kristòf, yo ba w egzanp lan. Li pwoklame tèt li anpwè, li mouri. W ap wè Kristòf, dans le Nord, li fè yon drapo nwa e wouj ki sanble avèk le drapeau de l'Éthiopie, li mete yon èg, pa yon èg non, yon chwèt ladan l, epi li ekri, Du fumier je renaîtrai. Ce peuple, m di ki jije e kondane. Donk pèp ayisyen an. Pèp, wi, jisteman le pèp nwa, men sid pwofon de Lafrik, se li menm ki sanse te gen responsabilite. Tè sa. Ou konprann, tè sa. Trè byen, trè byen. Nan andwa sa a, te gen yon pèp ki fò e vigoure de bèl wotè, nwa, trè fonse, ki te gen dabò lasajès, ki te fòs Lafrik. E nan kontèks Bib la, lè y ap pale w de, antre gimè, Abraham, Kreyatè a fè alyans avèk li, eksetera. E se antre gimè, se jisteman objè alyans lan. Se le pèp nwa, Lafrik, men ki gen nan pati sa, yon tribi ki responsab, ki gen lasajès, ou konprann sa m di w la, pou l te kapab kondwi mond lan kòm etan limyè dè nasyon. Nou la? Trè byen. Se sajès sa a ke pèp la pèdi pa, m ka di, kesyon didolatri, e lè 10 kòmandman ke w wè enskri nan Bib la, se 10, kapab di, peche kapito eyan kondwi o jijman de se pèp. Di se kondisyon ki te kapab pèmèt ke pèp sa a retwouve sajès la. E se idantifye jisteman ki koz ki fè ke l pèdi sajès la. E se kondisyon sa a l ta dwe ranpli pou l tounen a sajès la. Trè byen. Alò, kondisyon pou l ranpli a, ou pale de 10 kòmandman. 10 kòmandman, se, jan m di w, se limaj de. Se aplike yo oubyen se nye yo? Se kwa? Se paske l nye yo oubyen li pa aplike yo oubyen se paske li aplike yo? Li pa jisteman, se li menm ki kondi, se li menm ki sanse responsab koz decheyans lan. Kòrèk. Decheyans la. Apati de la, li jije. Jisteman. Apati de la, li jije. Men ki kote l kondane? A, li, jisteman, ou poze yon bèl kesyon. Premye frap pèp sa a, se jan m di w la, se o douzyèm syèk avan nòt è. Ou la, se la moso tè sa a soti. Nan sid pwofon de Lafrik ki kondwi n la. Mentnan Lafrik, sivilizasyon an plonje, tout bagay pèdi, e sou stèl Merenta, il est écrit, se an prensip, se haï, Assyrie est détruit, sa semence n'est plus. Se sa ki ekri sou stèl Merenta. Ou konprann? Mentnan, Lafrik pral rekonstitye yon ti anpi. Paske li vin fè 40 an yon lye dezètik. Epi l ap remonte. L ap remonte. Wi. Mentnan, malgre tou, li repete menm ak ke l te konn abitye repete yo. Ou konprann sa m di w la? Epi finalman, li vin okipe pa Lagrès. Vwala. Li pral benefisye yon opòtinite. Jiska prezan nou nan tè sa a. Jisteman. A, ok. Li pral benefisye, m ap pale de Lafrik an jeneral ensi ke bout tè sa a. Trè byen, trè byen, trè byen. Li pral benefisye yon opòtinite, se avèk la venue du Christ. Christ se yon tèm ki siyifi celui qui a la plénitude de la sagesse, ki tradui a pati di grèk Chilo, a pati di lang afrikèn nan, dizon Chilo, Jenèz 49, 10. Christos, Christ, se yon mo ki siyifi celui qui a la plénitude de la sagesse. Devyasyon ki genyen nan Bib la ki rann ke, lè m di w nou nan sitiyasyon difisil, Kris te dwe, li te vini jisteman pou pèmèt a pèp sa pou l renaître de nouveau. La renaissance dont parle. Kote devyasyon an soti la? Paske y ap pale de renaître de nouveau. Lè w ap li Bib la, yo di fò w renaître de nouveau pou w kapab wè wayòm, jan yo di a, wayòm syèl. Epi tou, se pa yon kesyon de syèl, se yon kesyon de tè. Ou konprann? Se sajès pèp sa a pèdi a dans le passé ancien e ke dènyè chans lan se la venue de Christ ki te pou ba li. Donk se yon pèp ki te sipoze rekonsilye avèk rasin li, rekonsilye avèk istwa li, kilti li, ou konprann sa m vle, avèk kreyatè li, ki pou te pèmèt ke li rejwenn sajès li. Trè byen. An nou rete, an nou antre kounye a nan reyalite a, Mèt Sterlin. Alò, byen ke m pa, m poko, m pa, mwen deja pèdi nan kondanasyon an, kondane a. Paske jiskaprezan, paske jiskaprezan, Étant donné que ou pa t sezi okazyon an, jan w wè Bib la di, elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point reçue, à savoir la sagesse. Piske ou pa t resevwa l, se te okazyon pou ou menm. Enben, se sa ki kondwi jisteman a sitiyasyon ke w ye la. Ki fè ke yo redwi w an lesklavaj, ou konprann? Epi yo depòte rès pèp la dans le sud profond de l'Afrique à partir de Ouganda, Kongo, ou konn sa m di la, Repiblik Demokratik, ou konprann sa m di w la, tout zòn sa yo depòte w nan kesyon trèt dè nwa. Epi se menm rès pèp sa yo pran yo depòte vini sou bout tè sa, vin nan An nou antre nan reyalite a kounye a la, reyalite pa nou kounye a la. Reyalite a. Sa k ap pase la an Ayiti la, donk li pa yon aza. Ki espwa n ka genyen? Enben, espwa la se ke ou kolonize mantalman. M si ke se ka petèt mesaj pa w la maten an. Ou kolonize mantalman, li difisil pou sòti si e sèlman si ou pa satisfè a 10 kòmandman. E premye sa k ap kraze w, se ke ou genyen, ekskize m, m pral blese anpil moun. Allez-y, allez-y. Le DIEU a gran D, qui est le père de la perdition. E se lakay ou l sòti. Le DIEU, ke tout moun pran kòm le nom du créateur. Dieu. Yeah, le père de la perdition. Ou gen le JESUS kòm le fils de la perdition. Jésus. Yeah. De sa yo, se yo k mare w. Alò se yon gwo delegasyon fè la wi. Maître Francklin Sterlin, selon sa w konprann, selon refleksyon pa w, donk se Dye a avèk Jezi a ki mare nou. De sa k mare w. Kòman w ka esplike sa? Paske lè w te an Afrik, la fòs de l'Afrique pa chita sou sa yo. Alò, la m ka konprann, petèt si w ka lye l avèk kesyon relijyon, relijyon, vi ke nou se yon peyi layik, e ke se yon peyi ki kwè nan yon pakèt relijyon, la m ka konprann li. Men, si w di m ke se Dye a, tout Ayisyen kwè nan Dye, nan Bondye. Jezi a, tout Ayisyen kwè nan Jezi, nan Jezi pa yo, nan Bondye pa yo, se li ki pwoblèm nou jodi a la. M p ap ba w manti, gen moun la k ap mande w pou esplike. Wi, men jisteman. Se klè. Se paske m prè pou eksplike. Trè byen. 1, ce qui fit force de l'Afrique, se Amon. Amon. Amon nan se kisa l ye? Ki siyifi l'air. E li k fòs Lafrik. Trè byen. Ou la? Lafrik pral kòmanse frape pou l rive nan eta ke li ye la lòske li asosye Amon a Rè, ki senbolize le solèy. Kòm se kontinan sa a ki te yon phare pou lèzotre kontinan, paske se li ki manman tout. Trè byen. Antanke mè, li te siperyè a yo menm, men li pa t konsidere yo menm jan yo konsidere nou kòm esklav. Nou te gen responsabilite pou ke nou sivilize yo. Donk se yo ki te barbar, nou menm nou se yon pèp sivilize. Trè byen. Lè nou tonbe nan rè solèy, ki se ankò yon sous denèji, alò ke le kreyatè, natirèlman, se lenèji kreyatris ki dan lè la e ki pòtè de la sajès, ki kache anndan nou. Ou la? Lè l asosye l a rè ki senbolize solèy la, epi se apati de pwen de depa decheyans Lafrik. Lagrès pral adopte Amon Rè sou le non de Zeus, ce que MacArthur te fè remake. Sou le non de Zeus. Lawòm pral adopte l sou le non de Deus. E avèk la racine indo-européenne di, ou konprann sa m di w la? Ou pral jwenn DIE. Trè byen. Ou la? Le JESUS se lidòl dè Sèlt e dè Golwa. Ou wè m pa di w DIEU. Se nan langaj ou wè inivèsèl la y ap di w DIEU. Ou wè m pa vle site non paske Bib la entèdi m site non yo. Se lidòl prensipal dè Sèlt e dè Golwa. Tout sa y ap rakonte de li a, li fè pati de dezyèm pati Bib la yo di Nouvo Testaman. Ou la? Lè Sèlt e lè Golwa te gen 3 idòl. Yo te gen Ezus, Tetatès, Taranis. Ezus la e li menm ki te chèf la. Se yon idòl ki bwè san. Se yon idòl ki chita sou sakrifis. Ou konprann? Donk, se sa, avèk li menm ki fè fòs peyi oksidanto yo. Bon, gen de peyi m pa bezwen site. Se avèk li y ap domino. E se avèk li an 1492, lorsqu'il fallait écrire le code noir, yo te enpoze w li. Mete vide siwo sou tèt ou. Donk, fò aksepte linakseptab. Mentnan, ou pral jwenn avèk la kesyon de kesyon vodou, ke yo pral pale melanj, se yon rès pase fòs Lafrik, wi. Men, ou pa t sipoze rive la. Ou konprann? Paske sa w pran pou fòs la, se ankò lèzam, antre gimè, ke y ap rele espri a, ki son dè zenèji envizib, ki te posede anpil sajès. Ou konprann? Epi, y ap envoke yo. E lè yo bezwen pou n kominike, yo nan lè la. Mentnan, jodi a, kisa n ta dwe fè antanke Ayisyen? Jodi a, sòti pèp sa. Pou n ka fèmen, donk. Sòti pèp sa, se, il faut que li rekonsilye a son passé ancien. Kòman n ka fè sa? Pou l konnen ke yon repantans. La repantans lan, se ke fòk li mete de kote tout sa ki anpeche l sòti, paske nou fè eksperyans a tout. Menm sistèm politik n ap aplike yo, yo pa mache avèk nou. Nou gen yon pakèt bagay pou n ta chanje. Donk mentnan kounye la, nou pa gen anyen n kapab fè, kèlkeswa sa nou di a. E si peyi sa a ta ap vin yon kapital di monn, li p ap fèt avèk nou. E se sa m te vle di. Sa w di m nan? Non men, nan, men koute, sa se konba k ap fèt ni jodi a ni demen. Ya. Se atravè lèzan. Se pa, paske nòmalman isi, kote n ap pale avèk ou la, se yon peyi nou chita sou richès. Ou konprann sa m di w la, ke m pa bezwen fè eta de yo, gen moun ki konnen yo deja. E se yon sant denterè de peyi oksidanto. Men kòman sibstitisyon an pral fèt? Kòmsi si di si pou nou vin sant di mond, nou pap, se pap avèk nou menm. Jisteman. Enben kòman y ap sibstitiye nou? Paske, te m di w, vous avez un compte à rendre au Créateur. Li gen yon sou zye l toujou, l ap tann ki lè pou menm pou deside. E sa m ap di a la, ap atravè liv m ap ekri a, li konstitiye ce que l'Apocalypse 14 parle de l'évangile éternel avant dernier frappement. Ou konprann sa m di w la? Se ke avan l frape w definitivman, il faut que ou rann ou kont ke kisa ki a l'origine de situation an. Donk ou mare, fò w demare. Donk pou demare, eskize m, ou bezwen denye avèk.